Ok, aktivite jodi an fèt nan kad jounen zewo diskriminasyon an. Se yon jounen ke òganize chak ane pou raple a ki pwen diskriminasyon paralizan nan fonksyònman yon sosyete nòmal. Donk, se yon jounen tou ki pèmèt ke nou menm, antanke moun k ap travay nan dwa moun, nou repran angajman nou vizavi de moun k ap sibi diskriminasyon, estigmatizasyon nan sosyete an. Ki objektif jounen sa a? Objektif jounen an, se te pou fè pwomosyon, non sèlman pou ke jounalis avèk popilasyon an jeneral fòme yo sou jan, idantite de jan, oryantasyon seksyèl, epi nou te fè yon analiz tou de diskriminasyon ke moun k ap viv avèk VIH yo rankontre lè y al pran swen nan etablisman sante yo. Kisa analiz la di? Analiz lan di ke plis gen diskriminasyon nan swen, mwens moun yo gen chans pou yo vin endetektab e ke yo rete an sante. Aprè 10 an n ap selebre jounen sa a, ki avanse ou twouve ki fèt nan selebrasyon an? Bon, nan ka pa m nan, nan dwa imen, gen avanse konsiderab ki fèt, gen de pli an plis moun ki fòme e enfòme. M p ap di ke diskriminasyon an kanpe, men nou plis sou wout e nou gen plis espwa ke ap gen yon demen miyò pou tout moun k ap sibi diskriminasyon ke anvan. Èske gen de konsta ke nou fè pa rapò avèk sant k ap bay sèvis yo, de moun ki reyèlman sibi e sa nou rele diskriminasyon, e nou menm kisa nou pwopoze nan se sans? Tout ka de diskriminasyon nou mansyone jodi yo, yo dokimante. Se pa nan lari an n ale nou tande sa, se de moun ki vini, ki vin di nou sa nan anonima, men kisa mwen sibi nan tèl kote, tèl, tèl, tèl bagay, e nou wè ensidans sa gen sou sante moun yo tou. E kisa yo wè pa egzanp? Yon moun k ap sibi diskriminasyon nan sant de sante, li pa enterese vin nan sant la pran swen. E nou konnen tankou yon maladi tankou VIH kote moun nan gen yon swivi pou l fè chak jou avèk medikaman l, si l pa gen aksè a medikaman nan bon kondisyon, si l pa enterese a jwenn medikaman yo, sa mete lavi l an danje e sa kreye yon nouvo chèn de transmisyon de moun sa a vè patnè seksyèl evantyèl li. Nou konnen gen plizyè rezon ki kapab koz yon moun abandone tretman l, e pami rezon sa yo, nou gen deplasman fòse. Si w ta lanse yon apèl avèk Leta, kisa l t ap ye jodi a? Li ta enpòtan ke Leta ede sant yo, paske sant yo gen sa nou rele distribisyon kominotè d'ARV. Li ta enpòtan ke Leta ede nou nan le sans ke li petèt kreye des abris, kote ou konnen ke tèl moun tèl kote pou fasilite distribisyon medikaman yo. Paske lè w pa konnen kote moun nan ye, lè moun nan pa gen resous tou pou avèti kote li ye pou ka fè swivi avè l, li difisil pou ede l. Èske nou jwenn de ka konsa de moun, oudimwens de sant ki gen difikilte pou jwenn moun yo? Nan moman an, gen plizyè sant ki nan sa nou rele zòn wouj yo, ke moun yo pa ka gen aksè a yo, ki swa oblije pase pa òganizasyon kominotè yo, swa yo pase pa sant de dispansasyon ki gen nan espas piblik yo pou yo jwenn pasyan yo. Ki mesaj w ap voye bay pèsonèl sante yo ki lakoz ke moun yo ap sibi diskriminasyon, e moun ki sibi diskriminasyon yo tou, ki mesaj w ap voye ba yo? Pou pèsonèl sante yo, m ap toujou di yo konsa ke li enpòtan pou yo fòme yo, enfòme yo. Nou an 2024, fòmasyon a enfòmasyon yo la, yo disponib e dispoze. Si se aksè yo pa gen a yo, yo ka kontakte sosyete sivil la, paske se devwa nou, antanke sosyete sivil, pou nou enfòme, enfòme moun. A moun k ap sibi diskriminasyon yo, m vle di konsa ke sa moun panse de ou pa defini w. Ou se moun ke w ye an, endepandamman de maladi, de defisyans ke w genyen, de oryantasyon seksyèl ou.